Shalom. Pouki jodi an w ap poze tèt ou kesyon pou sitiyasyon ke w ap viv lan paske l pa an favè ou? Men m vle di w zanmi m, ou menm k ap sèvi Bondye, pa mete nan tèt ou ke bagay yo ap toujou vini jan w vle l la. Pafwa Bondye prepare l konsa pou w kapab aprann. Dèfwa tou se yon leson ke Bondye vle pase w. Ou pa janm analize, malgre tout sa Bondye fè pou Abraram, e Abraram li menm, nan lanmou ke l gen pou Bondye, e Bondye te vle teste fwa Abraram. E se poutèt sa l te mande l bay Izarak an sakrifis. Men Abraram te santi l blese, men l te obeyi Bondye. Li te ale pou l t al ofri Izarak an sakrifis. Èske ou menm jodi a, nan sitiyasyon ke w ye a, nan pwoblèm ke w ap afwonte jodi a, imilyasyon ke w pran jodi a, èske w prè pou fè Bondye konfyans? Èske w prè pou kite Bondye pran kontwòl bagay yo? Èske w prè pou fè sakrifis pou Bondye? Èske w prè pou abandone sa k ap ba w pwoblèm nan? Èske w prè pou abandone travay sa? Èske w prè pou abandone moun sa ki mete w nan sitiyasyon ke w ye a? Bondye ap tann ou. Li jis bezwen repons ou senpleman. Obeyi a li menm e solisyon an ap vini. Paske, Abraram te obeyi a Bondye. Li t al ofri Izarak an sakrifis, men Bondye te gentan prepare solisyon an. Rete beni.